jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater. Bonjou, bonswa, tou depan de lè ke ou pral gade videyo sa, nou salye w trè fò dans le nom de Jésus-Christ. Li menm ki te aksepte vèse san l a lakwa pou l ban nou rantre lib. Se avèk yon tristès nou vin anonse w lanmò Mackenson ki pèdi lavi l nan yon koma wot tansyon. Nou retounen, nou retounen, n ap di ou menm ki fenk rejwenn avèk chanèl la, n ap mande w abòne avèk chanèl la pou w kapab ede nou avanse pi lwen. Voye zye w agoch, w ap wè ti pous lan. Peze l. Lè w fè sa, ou mete yon lajwa nan kè nou. Ou mete yon kè kontan, ou di ofisyèl la, Mwen renmen travay ke w ap fè a, li rive sou mwen. Epi ou tounen je w adwat, ou wè bouton ki make abòne, subscribe, men souskrito, an wouj. Peze l. Lè w fini, peze ti klòch la. L ap ba ou 3 opsyon. W ap retire l sou dezyèm nan, ki toujou make pèsonalize, w ap mete l sou premye an, ki se tout oubyen todas. Si l an anglè, l ap make all. Lè w fè sa, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou chak lè ke ofisyèl la poste yon videyo sou chanèl li an, ou se premye moun k ap retwouve l. Pataje videyo nou yo nan tout gwoup, WhatsApp, Facebook, Messenger. Nou ap kontinye avèk enfòmasyon pou ou, jan ke n te di l lan. Mackenson pèdi lavi l lendi pase kote Deba Jayibe nan yon fil wot tansyon. Yon jenn gason byen kanpe, bèl prestans, li kite yon tristès, li kite yon pèn, li kite yon chagren nan kè nou. Se yon pwofon regrè. Nou toujou konnen l, nou vin jwenn lanmò la, men nou pa janm fin abitye avèk lanmò. Poukisa m di sa? Si se yon bagay nou te fin abitye ansanm avè l, menm lè l te fèt pami nou, nou pa t ap santi nou deranje, nou pa t ap kriye plis, nou t ap atriste, paske moun nan ale, nou p ap janm wè l ankò. Men, depi moun sa gentan fè vòl pou peyi san chapo, pa gen espwa pou li ankò, toutè fini. Se yon jou pou fèt, yon jou pou viv, yon jou pou mouri. Men pral depan ki jan w mouri. Nou pa di l pa t kretyen, men Bondye li menm li konnen. Ebyen, jenn gason sa, ki rele Mackenson nan, li t ap viv nan yon ti zòn ki rele Benelito. Se la misye te lokalize l. Nou te gen yon fè yon kèlke jou travay menm kote ansanm avèk misye nan yon restoran, nan yon restoran. Pou n fon ti kal pale de kouran wot tansyon an e moun k ap travay nan konstriksyon ki responsab pou pike palè de fwa. Defwa gon palè yo ba w pike, gon mayèt ou vin ansanm avè l, li pral fè w pike palè a pou mete yon kahit yon lòt kote oubyen pou pase yon lòt fil. Pandan palè sa ke li ba w pike an, gentan gen kouran ki pase ladan e k ap fonksyone. Lè sinsèl sa nan men w avèk machèt sa, w ap ping pang, ping pang, fòk ou trè pridan. Paske, gen kote, kouran an se 220 li ye. Yon kouran 220 pa piti. Li ka tire w 5 minit, menm jan w wè haute tension. Gon seri de espesyalis pou fè yon seri de travay, yon seri de teknisyen, yo konn pran nan 220 an, yo plis li pa 3. Lè w pran 220 plis 220, 220 plis 220, li vin ba w 660. 660 sa a ki vin vòltaj sa a, li vin prèske egal avèk yon haute tension. Si, pa egzanp, pwent masèl sa al tonbe sou kouran sa, pa gen di m di. Paske sinsèl la se yon fè l ye, men w kenbe l, l ap tire w sou lechan. Sa ki n ap di la, nou konnen l paske nou se yon elektrisite, se yon elektrisite nou ye, nou se yon electricidad residencial, se isit nou etidye l, se isit nou etidye l, nou konn sa ki n ap di w la. Kouran se pa yon bagay moun jwe avè l. Kouran se pa yon bagay ki fasil. Tout kote ou yo wè gen kouran, fòk ou trè pridan ansanm avè l. Kit kouran te 110. Yon kouran 110 ke ou pran ladan, li ka pa tire w. Men li pral fè efè sou ou pou tout lavi w. Lè w pran yon kouran ki deranje w, ou wè l sonbre tout kò w, li pral bese eklè zye w. Nan yon tan k pa twò lon pral rive ou pral kòmanse wè twoub nan je w. Nou pral fè w viv kèlke foto oubyen videyo jenn gason sa, 31 ane, ki pèdi lavi l. Si w gen kè nan men nou di w pa gade videyo. Li pa tèlman trajik non, men gen moun ki pa ka gade nenpòt videyo. Ou pral gade wot tansyon an, ou pral swiv flèch la pou wè kote l mennen an. Se sa ki wot tansyon an. Kote l ap rale fè a moute, epi fè a al kwoke nan wot tansyon an, epi sera seta. F-I-N-I. Nou pral viv avè w. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Ou fenk rive avèk jwenn chanèl la, wap gade videyo a. Abòne, like paj la, pataje l. Lè sa wap ede m fè travay la. Lè sa map ankouraje pou m travay chèche plis enfòmasyon pote pou ou. An nou viv videyo a. Se la nou tou kite w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Se abitid.